Men telefòn ak ti mèd la, mesye, m pa ka jwenn li non, mesye. Telefòn ou bezwen ou? Telefòn ak ti mèd. Mwen fanm m bezwen, nèg la, fanm, fanm lavi, fanm se lavi ye, mwen fanm m bezwen, fanm. Mwen depi jwenn nenpòt fanm m jwenn la, nèg m nan, on fwa li ye. Yo menm, bon, kèk ledi ap vini la. E medam, pale silvouplè. Medam, pale non. Nou pa menm ka manje menm nou bezwen fanm. Nou pa vin manje? Ah medam, nou pa oblije trete nou konsa. Pale silvouplè, fè ti nou poukisa nou rete kanpe lwen konsa. E poukisa w rele nou la? So, m panse nou rele w se jis paske nou gen kèk bagay pou nou di w ki trè enpòtan. Ebyen nou prese wi. Non men n ap gentan di sa n ap di yo kanmenm. M ap tande wi. Ok, poukisa nou oblije ap pase la epi menm salye nou pa ka salye nou? Sa nou pa t menm wè w menm. Pandan n chita nou pa wè nou? Gad lavi. Bon. Sa vle di depi nou pa wè nou, se obligasyon pou nou wè nou pou nou chita la? Bon. Mwen m pa t wè nou non. Donk, sa ka rive nou pa t wè nou. Ok, kòm nou di nou prese, m panse nou p ap ka kanpe fè anpil tan. Donk, Gad lavi. M pa kwè sa ap deranje nou si nou te ka ban nou nimewo telefòn an nou, petèt nou te ka pale, nou te ka vin zanmi, paske nou len ka aprann de lòt. Lè se moun ak moun, pandan n ap pale, nou len ka konnen kisa yon lòt ka fè. Ou ka gen yon pwoblèm ki t ap rive w devan an la, epi m vin parèt, se mwen menm ki fè yon fason ki jere sa pou ou. M panse nou ka ban nou nimewo telefòn nou, petèt n ap ka konnen lòt plis. Mwen menm m pa gen telefòn. M tou wè m pa gen telefòn. Ou si? Ok, m panse ke kòm se zanmi nou ye, si yonn nan nou gen telefòn, m panse se nou tout ki genyen l. E poukisa echanj sa? Bon, m panse se paske nou lè nou vle aprann de Mwen m pa anvi konnen kiyès ou ye. Donk, ok, nou ka pa anvi konnen kiyès mwen ye, men mwen m anvi konnen kiyès ou ye. M pa kwè sa ap Ah, twòp pale anpil. Kòm se Yves nou ki gen telefòn, Yves nou bay. Enben ok, mèsi bokou. M kwè w ap satisfè kanmenm. Enben ok, mèsi. M panse n ap pran tou la tou wi. Gad lavi. Telefòn nou. Sa vle di tèlman nou pa fè nou konfyans fò nou pran nimewo a pou nou ka rele nou avan. Non, se pa tèlman sa non, m panse m ka gentan rele w avan ke w rele m nan. Dakò. Ok, mèsi bokou. Dakò. Dakò, mèsi. Yo, mwen toujou la. Se sa nou ye mesye. Oh, yo, sa w fè la, nèg? Ah, monchè, ou wè, nenpòt ti fanm k ap pase la, frè a, obligasyon ap genyen, n ap rele, n ap ba w kondi. E w ap gen obligasyon pou w kondi, nèg. Ou pa fèt pou konsa, monchè. Li gen pwoblèm avèk kondi. Non, monchè, ou pa fèt pou konsa, monchè. Oh, oh. Ah, monchè, ou fè nou wont nan baz la. Twa gason, twa fi. E pou fè sa, men. Ah, monchè, ah. Yo, e, ben, mi ti nèg, ti gason sa n ap voye kondi, wi. Kondi? Wi. Patnè sa yo voye m kondi, m pa konnen sa m fè. Sa.